Bonswa, bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi a mwen vin fè yon ti pale avèk nou de Izolan. Depi lè Izolan fin lage foto sa avèk ti pitit sa, anpil moun ap di se yon kout pitit li ye, pitit sa pa pitit Izolan. Zanmi YouTube mwen pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou ka jwenn tout dènye news yo sou atis ayisyen yo e atis entènasyonal yo. Mwen menm, e lè ke m te wè sa t ap fèt, mwen t al fè yon ti vestigasyon. Lè ke m chache sou tout kont rezo sosyo yo, sou tout kont rezo sosyo ke Izolan genyen, m ap chache foto pitit sa, m pa kapab jwenn li. Men, m jwenn tout dènye foto ke l fè avèk pitit fi l lan nan tout kont li genyen, kit nan ti bout videyo trip l ap fè, m jwenn li menm avèk ti pitit fi l la ap fè l. Se youn nan bagay ke ki fè m santi ke pitit lan kapab yon kout pitit. Men m pa fòseman di pitit misye a se yon kout pitit li ye. Izolan, depi lè w fin lage foto sa sou Facebook, Facebook, Instagram, YouTube, tout lòt kont yo mande anraje. E pitit sa n ap gade la, anpil moun di se pa pitit Izolan poutèt jan cheve li a, poutèt jan li ye a. Gen moun ki di se pitit Ti Diozeni, gen moun ki di Ti Diozeni anraje, li pa ta fè Izolan sa. Bon, ou konnen, pwoblèm p ap fini. Men Izolan tou li menm li moutre ke l trè cool, li lage ti foto l, l ap trip avèk pitit lan, ou konprann sa m vle di w lan. E Ti Diozeni big patnè l, li pa santi l kapab inyore sa, ou konprann, li jis ap viv avè l, l ap trip avè l antanke yon bon blòdè, yon bon nèg ki te leve nan geto. Ou konprann sa m vle di w lan? Antoulèka, nou konn kijan bagay yo ye. Depi nou bezwen news, n ap jwenn news. Mwen menm, depi m jwenn news la, m p ap kache l, m ap bay li, m ap pote l pou nou. Zanmi YouTube mwen yo, se la ke m ap met yon fen nan videyo a. Se te ti news sa ke mwen te genyen pou nou sou Izolan. Ou konprann? Antouka, pitit Izolan, pitit 100% Izolan, li se pitit fi l la. Ou konprann? Se pitit fi Izolan ki se vrèman pitit Izolan a 100% a tout kè l. Ou konprann? Paske li pwouve sa nan foto, nan videyo, e dèfwa nan prestasyon ke l ap bay. Dènyèman, ou wè sa ke l te fè nan live li sot fè dènyèman la. Ou konprann? Ebyen, nou p ap fè pale anpil zanmi m yo, n ap met yon fen nan videyo a, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Pa bliye pataje l, abòne pou nou ka jwenn tout dènye news sou atis yo. Tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo.